Mesdames, mademoiselles, messieurs, bonjour, bonsoir. Bienvenue à mon canal Amos El Conquistador. Jan w konnen deja ki siyifi konkeran e luchador. Otreman di, chevalye oubyen gèrye. Jan w vle a. E avan mwen kòmanse, m ap pataje yon pwovèb kreyòl. Ipokrizi se yon pwazon, ipokrizi se yon lachte. E m gen enterè de tou lè jou ki fè ke mwen pa ka gen, kòman dirè-je, strès, paske m toujou chèche yon distraksyon. E kèlkeswa pou m griyen, pou m koute yon chansonèt, pou m chante, wa. E jodi a, m pral pale yon bagay ki rele konparezon kèkfwa, ki fè anpil moun echwe. Byen ke m poko reyisi non, men m pa ka echwe ankò. E gen posibilite nan vi a ou dwe alèz ak tèt ou. E avan m avanse tou nan kanal lan, m ap remèsye peyi, bèl peyi sa m ap viv la ki se Chili. Si nenpòt moun ta ka mande m ki pi bon peyi ou konnen sou planèt la, m ap di w le Chili. Se la m ap viv, m pa ka modi peyi a. M sou bèf la, m pa ka pale mal. Otreman di, m ap souse l manmèl la. Mèsi paske Chili peye etid mwen. Mèsi paske Chili peye yon apatman pou mwen. Gras a travay ke l ban mwen. Gras a travay ke l ban mwen, Chili, madanm mwen ban m manje pandan m ap etidye. M vrèman rekonesan de sa. E m pa gen pri m ta ka peye madanm sa, m pa konn sa m ta ka di l pou bèl bagay sa l fè pou mwen pandan m ap peye etid, epi li, avèk ti sa l ke li rantre, li ban mwen manje ak tout kè l. E l byen ban mwen manje, li pran swen mwen, e sa k fè mwen fre, figi mwen fre, m gen lajwa, paske m pa fè sousi pou manje, m pa fè sousi pou dòmi, m pa fè sousi pou m peye etid lan. Paske nòmalman Chili ban mwen, ti sa l ban mwen an, m peye etid, m peye kay, epi m jere kredi pou sa, e ki pèmèt ke m ka viv prèske san sousi, prèske d'une manière socialiste, m pa gen kòb. E kiben yo te gentan prepare sèvo m deja. E kòb pa an premye nan mond lan. E men sa k pase, kèk fwa ou konn wè ke moun nan rete ann Ayiti, l ap fè yon pakèt konparezon. Konparezon l ap fè, pandan l gen yon zanmi, l ap fè konpetisyon avè l. E pou kiyès ki fè pi gwo etid, pou kiyès ki fè pi gwo, ki posede pi bèl kay, eksetera. Li pa gen pwoblèm. Li pa ta gen pwoblèm nan sa. Men gen posibilite e ou ka ap fè yon konparezon a yon nèg epi nèg la pi entelijan pase w, sa ka rive. Paske kèlkeswa sa w ta ka di, les Chinois sont beaucoup plus intelligents que les Américains. Kèlkeswa sa w ka di. Souvenez-vous, Chine populaire, li te pi pòv ke Ayiti. Gen posibilite nan fè konparezon, moun nan ka depase w ekonomikman, li ka depase w entèlèktyèlman. Vi a, se poutèt sa menm atravè legliz, legliz gade w sou aparans, yo gade w sou konparezon. Se kisa w ka ofri nan legliz la? E èske w gen bèl machin? Èske w gen bèl lisans? Se vre ou pa ka pran nenpòt ki ou bay ansenye nan klas paske ou pa konn ki vizitè w ap genyen. Men m ap raple n tou ke vi de konparezon an li pa twò demande. Paske m te konn anpil nèg ki te gen moun aletranje, alepòk m t ap mal pase nan Pòtoprens, epi jounen jodi a, nèg sa yo pa pi bon pase mwen. Yo te konn resevwa transfè chak semèn. Kòb pòch apa, kòb lekòl apa, kòb sèvant apa, epi jounen jodi a, m poko fin bon non paske m ap aprann toujou. E m ap gade kòman m kapab soti a ti diplòm sa. Pou m ka kontanple tèt mwen, m pa fè li m kapab fè moun wè, non. M peye, m konsantre mwen, m peye etid mwen. Paske m te dwe etidye deja. Aprè tan dane, lè w fin fè filozofi, san èd moun, epi ou gen chans antre nan inivèsite prive. posibilite menm konparezon sa a, nenpòt nèg ki ta bezwen kesyone sou etid la, e m panse ke tout nèg wè, e ou ka jwenn inivèsite a, ou mande, ou ka, se te yon djòb w ap ban mwen pou w kab konnen si li, kòman dirè bagay sa, si li valid, ou pa konnen, ou pa konprann. Èske etid la. Mwen tan tout sa nan konparezon an tou. Men tou senpleman m konnen m se yon nèg ki ere. Sa m ka di yon nèg sa. E si m gon erè m t ap peye nan lepase m pa konnen kisa l ye. Nenpòt erè m konnen m ta fè nan lepase a, m pa konnen. Sèlman m klè ak konsyans mwen sèlman. E m pa sonje m fè pyès krim. Si m fè yon krim m pa konnen. Lè m te piti, m poko gen 3 zan, m pa konnen si m fè l, m pa konnen. Men tou senpleman m konnen m konsyan avèk mwen menm, m koyeran. E gen posibilite, m panse ke mwen klè. Sa m panse ki pi enpòtan an, Je réponds, je réponds aux besoins de ma famille. Wè, m konnen m sa, m fè sa. E m gen 2 pitit, m renmen yo anpil. E petèt si jamè m gen yon feblès, m pa konn kisa l ta ka ye. Avèk m ka gade tou, m pa konnen si gade peche. E m ap kapab di yon nèg pa fè konparezon, pa fè konparezon de peyi w ap viv. Si t ap fè konparezon, fè konparezon avèk Ayiti. Konprann? Paske se dirijan ou ki mete w nan eta w ye a. Ou pa bezwen fè konparezon Chili, Brezil. Ou pa bezwen fè konparezon Etazini, Chili. E a menm bagay. Ok? Sa se yon foli li ye. Pou yon nèg la sot Ayiti, l ap konpare peyi Etazini, a Brezil, a Chili. Peyi sa yo pele rele peyi NPI. Ou konn sa vle di NPI? Nouvo peyi endistriyalize. Ou pa ka konpare yo de yon peyi ki gen plis ke yon syèk depi yo devlope e k ap vòlè lòt peyi depi dè syèk. Sètadi, se pa kote w ap viv la ki enpòtan, ke kisa w ap regle, ke kisa w fè. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk yon nèg ki vin an Amerik di Sid oubyen an Amerik di Nò, pa ay koze pa nèg la. J'ai choisi d'étudier. Ok? M etidye, m p ap konpare pyès mwen, kapasite m a pyès nèg. Ok? Si yon nèg vle gen plis kapasite pase m tou, ou mèt genyen l, m ba w devan. Li pa yon pwoblèm pou mwen. Men devwa m nan, mwen menm m fè mwen, m ranpli devwa m. Aktyèlman la m pral prepare yon devwa la. M oblije chèche yon distraksyon avan m prepare devwa lan. E si w vle gen plis kapasite pase m tou, si w vle pi entelijan ke mwen tou, pa gen pwoblèm, ou devan. Mwen m pa gen pwoblèm ak sa. Men tou senpleman m konnen, sa pou w pa konnen an, ou pa konnen l. Sa pou konnen an, ou konnen l. Se pa la kantite de sa ke ou konnen ki enpòtan. Èske ou konnen? Èske w al nan sèk lan kote pou konnen vre? Ok? Sètadi menm si yon nèg Ayiti l aprann, m pa bezwen di w pou yon nèg ki nan yon peyi devlope ki gen tout zouti nesesè, kòman li ta ka aprann. M pa fòse nèg a aprann etid, m pa fòse nèg ni nèg a ni etidye psikoloji, m pa di ni nèg la pou l al etidye antwopoloji, m pa di ni nèg la pou l al etidye medsin si l pa gen kapasite pou l aprann. Men tou senpleman mwen menm ki chwazi jenerasyon pa m nan, gen gentan gen mètriz nan jenerasyon pa m, gen gen 3, 4 lisans, ok. E respè pou yo. E m vrèman felisite yo. Nan fè konparezon tou, tann lè pa w, ok. Tann lè w pou ka gen machin, tann lè w pou ka ale Etazini, tann lè w pou ka ale an Ewòp. Jou pa w la ap rive, men fè efò tou senpleman. Fè efò afen ke ou kapab ateri ak sa. Men ou kapab fò w dwe koyeran avèk sèvo w. E ou dwe gen yon sèvo ki stab. Ki kote w soti? Ok, ou menm ki soti andeyò, ki antre Pòtoprens kounye a, k ap viv aletranje, bat pou kite non w sèlman. Menm si se yon ti bout lisans, menm si se yon karyè teknik. Sa w gen aptitid pou li a. Eseye ale. M pa konseye m ap konseye non. Mwen m ap pale an fonksyon de mwen menm. J'aime l'anthropologie. E mwen vrèman rekonesan de fanmi mwen. M pa fè konparezon ke m pi bon pa ni pase m kwè dèk, ni zanmi, ni fanmi non. M konnen mwen menm m se yon nèg ki asime responsabilite mwen. Mes enfants pa sipoze konnen menm a 1 pousan de sa m te pase. Imilyasyon m te gentan pran yo pou yo deja. Ok. Yo merite yon ankadreman, yo merite yon vi de dignite. M pa di yon nèg pa al Meksik, m pa di yon nèg pa ale, m pa di yon nèg pa al an Ewòp. Men tou senpleman mwen menm m chwazi, si jamè m ap fè yon, m pran yon desizyon, m pa ka pran l fason ke pou li bon pou fanmi mwen, m prefere fè vitam aeternam Chili. Wè. Gen posibilite nan fè konparezon nou kapab pase dèyè nan ke kamyonèt la. Paske ou kap fè konparezon a moun si l pi entelijan pase w kisa ou pral fè la? Ou tap fè konparezon lajan a yon nèg, nèg la depase w a 10 a 20 fwa pli. Ou tap fè konparezon avèk yon nèg ok pou yon ti lisans kounye a men nèg la gen doktora. Gen posibilite si nèg la gen 50 lane epi wap fè ou gen 30 an, ou gen 35 an, otreman di ou gen 32 zan. Ou dè fè konparezon a yon granmoun ki gen 50 an, sa yo k konnen. Gen posibilite se tann lè w. Tann lè w pou moute avyon, tann lè w pou gen kat kredi, tann lè w pou gen machin, tann lè w, ok, pou gen lisans, mètriz, doktora. Rome n'était pas bâtie en un jour. Tout chemin mène à Rome. E mwen menm tou m konnen dapre eksperyans mwen fè, depi w aji avèk yon konsyans ki klè, ou aji avèk onètete, menm si w te wè mizè ap kraze w, Bondye ap di yon mo pou ou. Bondye la, li pa bliye w. Chinwa yo pa twò kwè nan Bondye jan w ap fè sousi de Bondye, ou pral legliz, kwè dèk, ou pral priye. Non. Koyeran, onèt, pa konpare w a pyès moun. Ou ka fouti. M envite w kapab fè efò apati de jodi, kounye a. Si w pa t konn pale yon lòt lang, eseye pale yon lòt lang. Si se anglè pou met sou w, mete bèt sou w. Ok? Ok, fè rechèch. Teknoloji aksesib a nou tout. Teknoloji a li pa pou ni ti pou ti Pyè, ni pou ti Jak non. Li pou ou, li pou li, li pou nou tout. Ann viv de konsè. Ok? Epi, ann viv pou n kapab gen bonè sou tè a. Pandan n ap dispite de yon egzans de yon paradi nou pa menm konn si l egziste. Gen posibilite si nou fè efò n ap jwenn rezilta. Mwen konn sa. Ann abòne avèk chanèl mwen an, sipòte nou selon volonte n, m pa egzije pyès moun. E nou ka ban m yon like oubyen ban mwen yon kòmantè oubyen yon subscribe. Sa di nou ka enskri a chanèl mwen an. Seamos El Conquistador. M ap kontan anpil. Mèsi paske nou t ap chwazi gade videyo sa. M renmen nou anpil e avèk efò, l'effort ne se perd pas. Merci à toi. Bon courage.